Hello guys, nou se de nouvèl aktris. Jodi a la, nou vin pran esè Lazi. Pandan nou chita la, ti prank lan vin nan tèt nou, nou di n ap prank Estelazi. Ret branche. Anplis, nou pral prank Estelazi, nou pral di Estelazi, mwen menm espesyalman di Estelazi, ke mwen gen yon kòb mwen t ap sanble pou akouchman m, nou wè, fanm nan, li di vant lan gwo vre, vant lan gon bebe ladan l. Kounya la m pral di Estelazi se sèl ou ki konn kote kòb la ye. M pa wè kòb la, se ou menm k ap ban mwen l, se ou k ap ban m esplikasyon de kòb la, paske se ou menm ki konn ki kote l ye. Lè m fin di Estelazi sa, nou m pa konnen ki reyaksyon Estelazi pral fè, si l pral goumen, si l ap fache, si l ap joure, si l ap kite kay la. Se sa n pral wè. Nou pral wè reyaksyon Estelazi. Ok, ret branche, nou pral kòmanse talè, nou pral rele Estelazi. Men silvouplè m ap mande nou pou nou abòne avèk ti tèt chanèl la ki se Les 10 stars en action LDSA. Ok? Estelazi? Estelazi? Vini m pale w. Ret branche Estelazi ap vini. Vini vit non Estelazi. Ah, m t ap fè yon ti foto sou Snapchat la. Ou t ap fè foto, tout sou foto menm. Wi, yon ti videyo m t ap fè timoun yo. Kisa? Estelazi, yon bagay m gen pou m di w. Zanmi, e mwen k rele w wi. Wi. E, sa m te di w la, kòb m te di w ap sanble a. Kòb la te rive 3000 dola. E m te di w se pou akouchman m. Lè m al nan kòb la, mwen jwenn kòb la manke 1000 dola. E sesi e sela si, ou konnen byen se ou menm ki konn ki kote kòb la ye anndan chanm nan. Sa vle di? Se pa kesyon sa sa vle di non. W ap ban mwen esplikasyon. Paske se ou menm sèl ki an ki konn ki kote kòb la ye. Oh, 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 oh. Sa vle di mwen pran kòb la? Alò, si w vle di m se ou menm ki pran kòb la. Non, e pa kesyon de sa, ou di m konsa se sèl mwen. Sèt ou te di m konsa ke w ap sanble yon kòb. Men ou pa t di m se sèl mwen menm ki te konnen non. M pa di w se sèl ou ki te konnen? Non, ou pa t di m sa. Ou rizyèz anpil. Ou rizyèz anpil. Si w di m ou pa t konnen, men m pa t konnen se sèl. Wi, e se lè ou rizyèz anpil. Ke ou di m konsa w ap sanble kòb. Wi. Ou pa konnen, ou pa konnen se sèl ou. Depi tou m pa pran kòb, pa di m bagay konsa tou. Pa di m bagay konsa. Ou wè m, ou, ou, ou imajine byen, kounya la menm li vle fè m konprann ke se li ki pran kòb la. Egzakteman, m wè sa bon. Ou vle fè m konprann se ou menm ki pran kòb la. Men se. Se sa, se ou ki kreye l, wi cheri. Èske e pa vre? Èske li pa li te pran kòb la? Ban m ti bagay, Eliane. Li te di m konsa ke l ap sanble kòb la. Konsa dwèt ou long, jan m te fè w konsa, konsa dwèt ou long. Silvouplè, wi. Silvouplè kisa? M di w se kòb mwen pou akouchman. Se pawòl la non. Se, bon, èske w pa t Men l ap rele Seyè. Èske w pa t konnen di wi? M te konnen, li te di m, li te di m li mete kòb lan la. Li te di m l ap sanble yon ti kòb. M konn antann dan, e pa sèl mwen, e pa anndan ou dòmi menm. E pa anndan ou dòmi? Fò m twouve sa dwèt. Enben, ban m di w, manmi. L ap rele lòt, gen lòt moun nan kay la. Pa bezwen rele lòt moun, èske la di m ki kote kòb la ye? Dabò, mwen gwo vant, m rive nan lè pou m akouche, m al gade m pa jwenn kòb la. Ou te di m ap fè kòb ou, men e pa mwen ki pran kòb ou. Pa fè m bagay konsa. Se sèl mwen ki konn bagay yo, se la. E pa sèl mwen ki abite anndan. E pa sèl mwen ki abite anndan, men se ou menm sèl ki konn ki kote lajan ye. Men se bagay pa di m yo tande. Sa m gen pou m ba w, w ap bay mwen. M son dwèt long kounya la. Bon, m pa konnen si tout fè ou nan fè se paske ou pa vle, ou pa vle parèt. Men kounya m trape sa dwòl. Li di m kòb la, li di m kòb la, sa trè biza. Kòb pou l al achte bagay bebe. Kounya m dakò ansanm avè l. Men mwen menm mwen achte pou bebe. Kounya li, dayè li pa di m ki efektif kòb la te rive. Li pa di m bezwen nan ki efektif li ye. Dayè si m ta nan tout efektif li, m t ap pran tout. Ou m t ap pran tout. Wi. Pa fè m bagay konsa tande. Woy, men w ap bat mwen. Non, non, Sou ti tèt lajan mwen w ap bat mwen. M ap plente vitès. Si se pou m kenbe kite kay ou, m ap kite kay ou ba ou. Cheri, a pa kite m cheri, w ap pase sou fiyèl mwen pou remèt mwen kòb mwen avan. M ap pase sou fiyèl mwen. Wi. Ou fè vit kò w piti tande. Hey! Fè kò w piti tande. Estelazi, ou poko konnen m cheri. Fè cheve, fè cheve. Ebyen di manmi rele lòt moun yo. nan chanm nan. Patricia pa rantre nan chanm nan? Kenny pa rantre nan chanm nan? Patricia! E kòman fè ou rele? Patricia! Paske se li fè konfyans. Se sèl moun ki pote kòb la. Patricia! Ebyen ok, ok, m ap rele Patricia, m ap rele Patricia. Gen nan ki zen pou tonbe. Ebyen, w ap bat li? E pa kesyon. Ebyen, ok, li ka mande w sa. Li ka mande w sa. Oubyen sa pa gen tèt la. E poukwa? Enben, pran m. Patricia! Wi. Enben, vini m pale w. Ou poko janm. E pran m premye, Enben, si yo konn bagay di fò yo mande. Yo ka mande, li la. Enben, mwen pa ka kare Li di se mwen pran l. Sa l gen la? Patricia pa ka ret chita, pi wè tout moun ap pale, ou pa ka ret chita. Se yon bagay m ap esplike w. Grangou la. Ou pa janm pa grangou menm, ou pa janm pa grangou, yon bagay m ap di w wi. Ki goumen sa? Imajine w byen. Ou konnen si w te pale mwen te vòlò kòb mwen, ou konnen si w te pale mwen te. Avèk papa m te planifye. Ou ka avanse, ou ka avanse, ou ka avanse, ou ka avanse. Wi, cheri. Jezi papa. Ah, men Jezi pa kesyon, Jezi pa konn, Jezi pa konn kesyon. Patricia, dayè m te kwè, ou imajine, ou ka kite m pale ak Patricia, ou ka kite m pale ak Patricia, ou ka kite m pale ak Patricia. Anba ti vant, ou ka kite m pale ak Patricia. Wè, si se pa tout moun te respekte anpil, ou t ap jwenn ankò avè m. Wè, ranje dwèt ou sou manmi, ranje dwèt ou, ranje dwèt ou sou manmi, e se sa. Patricia, imajine w byen, mwen di m gon kòb m ap sanble. Se sèl li menm. Patricia ki konnen, m ap di w, m esplike w bagay la avan. Li di m wi, e sèl li menm ki konnen Patricia. E se pa de sèl li menm ki konnen ki kote kòb la ye. E m di men poukisa kòb la la? Ou pa konprann mwen gentan di sa. Tout bagay chè. Men sa k gen menm kounya. E men kòb la pèdi. Li pran nan lajan. Kòman m pran nan lajan? Ou te wè lè m t ap pran nan? Li pran nan lajan. Imajine w menm jan kòb la li rive 3000 dola. Li rive 3000 dola, kareman manzè an te pran 600 000 dola nan kòb la. Ah li pran nan kòb la. Se sèl li menm ki konn ki kote l ye. Se sèl li ki konn ki kote l ye. E ou wè lè w pa gen, lè w pa gen epi, epi, epi vye bagay. Enben lè w pa gen sa pa di pou vòlè. Ou jis sa pa di pou vòlè. Non, gon bagay la, gon bagay la. Si se sèl li menm ki nou konn antre anndan chanm nan. Pa gen pi move. Li pa gen pi move moun ki konn antre. Men se li sèl ki konn ki kote kòb la ye. Ah, se li ki konn tout. Se sa k pou rive, si nou tout pa nan kay la avè w, e nou tout ki nan kay la, se yon sèl moun pou mete okouran kote kòb la ye. Se konfyans. E li sipoze pran. E li sipoze pran. Ah, donk li te sipoze pran kote l soti? Pa jete dlo nan figi m! Pa jete dlo nan figi m! Ah! M te konn bagay w ap vin jete dlo nan figi m nan. Eh, papa, sou lajan m nan w ta vle vin goumen la? Sou lajan m nan? Sou fyèl mwen w ap pase! Sou fyèl mwen w ap pase! Sou fyèl mwen w ap pase! Nou wè? Ou wè travay, travay aktris la? Mwen ki goumen aprè fin vòlò ti tèt kòb mwen. Di team Ketly, di team Ketly, di team Ketly. Team Mami Ketly. Yo di m vòlè kòb timoun. E bagay sa, e bagay m pa janm fè non mwen menm. Bagay m pa gen dwèt non. W ap eskize, w ap eskize m paske ou lonje dwèt nan figi m. Sa fè w pa gen bèlè avè m. Sa fè. Wi, w ap di sa fè w pa gen bèlè. Sa fè w pa gen bèlè avè m. Non, non, m konnen e ti baz mwen. Mes amours, nou mande pou nou al abòne avèk ti tèt chanèl sa nou wè la. Nou fèk parèt. Fèk parèt sou platfòm an. Ou konn kijan nou rele? Les 10 stars en.